Bonswa, bonswa, bonjou, bonjou, bonjou. Sa pral depann nan lè n ap gade videyo sa. Se aktyalite lakay nou la pou nou ba w tout aktyalite k ap pase lakay nou. Anfenkont, jodi a la, nou gentan konnen ke e depi mwen vini la a, m pa vin pou granmesi. M vin avèk yon aktyalite. Nou konnen byen depi kèlke jou, nou genyen Dadou Jean Bart ki gen anpil akizasyon ke yo te pote, ke l te fè timoun pran lari, ap esplike di ke yo pa, nou konnen gen yon lòt gwo jwè ki sipòte Dadou Jean Bart, e tout moun te gentan wè panse bagay la se yon montaj. Men malerezman, E sanble ke bagay la vin konplike pou Dadou Jean Bart mezanmi. Mezanmi, e RNDDH, RNDDH mete bouch nan koze a ki se Réseau National de Défense, de Défense des Droits Humains. Mezanmi, sa n ap gade a la, men ni, e se yon nòt RNDDH mete deyò. E nòt sa pale de kesyon Dadou Jean Bart. Bon, m pral li l pou nou, m ap bat, paske m pa twò fò nan fransè, mezanmi. M pral bat pou m tradui. M ap fin li l an fransè pou nou, e m ap bat pou m tradui l an kreyòl, paske mwen m pa tèlman fò nan fransè a. E, bon, m ap kòmanse a lekti a dabò. Réseau National de Défense des Droits Humains, RNDDH, membre de la FIDH. Allégation de violence sexuelle, d'avortement forcé et de marchandage sexuel à l'Académie Kannou, le RNDDH exige une enquête judiciaire sérieuse. Article 19. Il admet cependant qu'en 2000, il s'était rendu en République dominicaine où il a rencontré une ancienne joueuse d'Anacaona Football Club avec laquelle il a eu une fille. Le RNDDH souligne à l'attention de tous que même si plusieurs personnes ont présenté Yves Jean Bart comme un homme qui s'est toujours comporté avec respect vis-à-vis des jeunes filles, tant en formation, au centre qu'au niveau de l'équipe de football AS Tigresse, elles sont aussi nombreuses. Celles qui ont affirmé n'avoir pas été surpris par les dénonciations, le président de la FHF, Fédération Haïtienne de Football, étant un homme puissant qui a été à plusieurs reprises éclaboussé par des scandales sexuels impliquant des jeunes joueuses de son équipe de football AS Tigresse. À côté de toutes ces considérations et tenant compte tant des déclarations faites au RNDDH que du nombre de personnes ayant requis l'anonymat par convenance personnelle et ou par crainte de représailles, la RNDDH est convaincue que le président la Fédération haïtienne de football Yves Jean Bart ainsi que son cartel peuvent faire de l'ombre à une enquête judiciaire impartiale. Fort de ce qui précède, le RNDDH recommande à Yves Jean Bart de s'écarter de la présidence de la Fédération haïtienne de football pour que l'enquête judiciaire soit menée en toute sérénité. An fen kont, se konsa ke nòt sa, se RNDDH ki sòti nòt sa. Mezanmi, jan nou panse bagay la te yon bagay jwèt, bagay la genlè pwale pi lwen. Bon, ban m wè si m ka tradui l an kreyòl pou nou. Réseau National de Défense des Droits Humains, membre de la FIDH, allégation, violence sexuelle, avortement forcé, marchandage sexuel à l'Académie Kannou. RNDDH egzije yon ankèt jidisyè ki trè trè serye. Li admèt pandan an 2000, Dadou Jean Bart te ale an Repiblik Dominikèn, li t al rankontre yon ansyèn jwè Anacaona Football Club. Avèk jwè sa, li gen yon timoun. Se sa k fè ke lè yo te poze Dadou Jean Bart kesyon an, yo te mande èske li gen timoun avèk yon jwè e yon jwez, li pa t vle reponn. RNDDH soulinye. Li di ke menm si gen plizyè moun ki pran Dadou Janba kòm yon moun ki toujou konpòte li avèk anpil respè anvè jwez yo, men li di gen moun ki nan foutbòl AS Tigres la, e anpil ki afime ke sa pa etone yo paske yo konnen kiyès Dadou Jean Bart ye. Ok? Yo di se yon nonm ki trè, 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 trè pwisan, e jan ke John Colem te fè, Morvan John Colem te fè rekonnen. E mezanmi, skandal la kòmanse pete. Men yo di ke gen anpil jwè, jwez, ekskize m, ki fè anpil deklarasyon, men jwè sa yo rete anonima koz pou yo pwoteje tèt yo, pou pa gen reprezay. Yo mande ke pou prezidan Dadou Jean Bart soti nan tèt federasyon de foutbòl ayisyèn nan, pou ke yo mennen yon ankèt ki trè, trè, trè ak tout serenite, trè serye. Mezanmi, e se pa mwen ki ekri li, ok? E jan nou wè l la la, se, e nou ka pa wè li trè byen, paske jan n parèt la nan kamera, l parèt un petit peu à l'envers. Mezanmi, bagay la pran lari. Sanble Dadou Jean Bart ap pran kòd tout bon nan kesyon bagay sa, paske gen yon pwovèb ki di ke lafimen pa janm leve san dife. Bon, sanble bagay la vin konplike pou Dadou Jean Bart. E se yon dosye ke m ap swiv trè prè. Anfenkont, nou pa bliye mezanmi, abòne avèk chanèl la Aktyalite Lakay. Ou konnen depi gon aktyalite k ap pase lakay nou menm, Aktyalite Lakay ap fè nou konnen sa trè trè rapid. Mezanmi pa bliye abòne, aktive ti klòch la pou nenpòt sa Aktyalite Lakay lage pou nou konnen, pou nou okouran, paske nou depi gon aktyalite k ap fèt, nou la. Anfenkont moun yo, pa bliye abòne a chanèl la. Ta sanble Dadou Jean Bart pran nan zip tout bon. M swete ke nou pote lamen fòt avèk jwez yo pou yo jwenn jistis yo. Paske e si nou kòmanse trase egzanp yo konsa, m konnen sa k ap vini pi dèyè, sa k ap vini dèyè yo, y ap fè efò pou yo respekte kèk prensip pou ke sosyete ayisyèn nan ale mye. Mèsi, mezanmi, se te Aktyalite Lakay. One love, pa bliye abòne, pataje, m konte sou nou, e one love.